Bon, si nou gen kèk kesyon, nou ka kouri vin moute byen vit, poze kesyon yo. Nou gen 50 moun ki gentan la, m ka pran kèk kesyon. Se pa enfòmasyon vrèman vre m vin bay, men m vin reponn kèk ti kesyon ke nou genyen. Se pa koze m vin koze avèk nou tou non. Si nou gen yon kesyon pou n ap poze, jis poze kesyon an pou m ka gade si m ka reponn kesyon anpil moun. Si m gentan poze yon kesyon deja, nou pa bezwen ap poze menm kesyon an ankò, ok? So m ap gade si gen kèk moun ki moute pou yo poze kesyon. M poko gen yon moun ki moute. Donk, lè gen moun ki moute, m ap envite yo pou yo vin poze kesyon an. M konnen gen anpil nan nou k ap ekri, kòm nou wè e kondi m ap kondi, m p ap ka reponn okenn kesyon pandan n ap make yo nan kòmantè yo. So, m ap tann nou, m ap tann moun. Lè nou moute, m ap kòmanse dyaloge avè nou e reponn kesyon. Donk nou ka moute, kote nou ye a, si nou ka pale, nou moute, nou vin poze kesyon an. Lè nou moute, nou moute tou mute, tou silans telefòn nou an pou pa pètibe moun ki ap pale a, ok? Silans telefòn nou an, pou moun k ap pale a pou l ka soti byen. Ok, Meklès ki premye jodi a, an nou pale non. Bondye beni nou, pas, kòman w ye? Bondye beni w tou. Ann poze kesyon byen vit. Nou mèt moute di Bondye beni mwen, bonswa, fini poze kesyon. Ok. Kesyon pa m, mwen te resevwa yon fòm 862. Men fòm sa, yo te akouche dezyèm nan, avan menm nou t ap pale, si moun nan te akouche sa ki avan welcome nan. Bon m di w, bon m di w, non, ou gentan poze kesyon pou m onèt avèk ou. So gen 3 kote, gen yon premye ki tyeke, gen yon dezyèm ki tyeke, gen yon twazyèm ki tyeke. E chak nan nou k ap gade m la, nou gen dwa poze, nou gen dwa ap gade menm bagay m ap di a la, paske si nou youn ankò nou vin poze menm kesyon de 862 a, fòm 862 a m p ap resevwa l, ok? So si se premye a ki tyeke, nou sou liy pou nou ranpli fòm I-485 lan, e fòm I-4 pou nou chanje estati ki di You are an arriving alien, pou chanje li kounye a pou w vini yon estati de rezidan Ozetazini. Si se dezyèm nan ki tyeke, ou genyen yon sèl opsyon devan w. Se azil pou fè avèk bagay TPS pou regle. Men pou vin jwenn rezidans lan, se pa mwayen de azil. Ok, si w kapab pase azil la, si w genyen yon istwa ke w kapab eksplike. Si se twazyèm nan ke yo tyeke, twazyèm nan vle di yo aksepte w rete Ozetazini, men ou sou depòtasyon. Ok? Mwen menm, lè m ap pale, m eksplike nou byen pwòp, ok? M eksplike nou tou le 3 pwen yo. Tou le 3 pwen yo. Sa ki pou nou an, mwen di li, ok? Donk, m kwè ou konprann sa m di ou dwe fè, right? Èske ou fè azil la deja? Ok, dakò. M fè l deja, dakò. Èske ou fè azil la? Ebyen, ok, se sa sèlman, se pwovizyon sa sèlman ke w genyen. Dakò, mèsi anpil. Ok, so, ok, anfòm. M pral ale paske pa gen lòt moun ki vini pou poze kesyon. Donk, nan 100 moun nan, m gen enpresyon yo tout gentan jwenn repons ke m t ap bay la. Lè mwen rive lakay, petèt m a retounen ankò. Ok, ke Bondye beni chak grenn nan nou.